Kot manman w, li pa janm antre? Non, li poko antre. Ebyen, kòm ou di w gen pou pale avè m, pale non, m ap tande w. Wi, rezon an ki fè mwen di ke mwen anvi pale ansanm avè w, se paske parapò a tout sa k ap pase yo, sa bay manman m anpil pwoblèm, li toujou ap pale la fason ke ou gaspiye lajan w nan fi, se pa kòmsi ou te fè yon bagay ki te enpòtan, ke ou envesti nan yon bagay, ou jis ap gaspiye lajan. Donk sa pote m anpil, lefè ke manman m ap pale toultan, toultan nan tèt mwen. Donk m jis wè ke ou depanse kòb, ou depanse kòb twòp. Men sa sa gen pou wè avè w? Lè w bezwen yon bagay ou pa jwenn li? Wi, mwen jwenn li. Lekòl mwen peye, ou ban m tout sa m bezwen. Mwen jis twouve ke ou depanse l on ti jan twòp. Bon! Se depi nan jenès mwen m te travay pou m te fè yon bon vyeyès. E m ta swete ou menm tou, ou swiv mwen. Paske gen anpil nan nou menm, lè nou wè manman nou gen kòb, papa nou gen kòb, nou leve nou jwenn manman nou ak papa nou gen kòb, nou pa konn kijan moun nan te batay, kijan l te redi pou l gen kòb la. Se ki fè lè yo voye nou lekòl pou n al aprann, nou pa al aprann paske nou wè manman nou milyonè, papa nou milyonè, lekòl pa enterese nou. Kounye a, ou konn sa k vin rive nou? Kounye a, n ap ret tann manman nou oubyen papa nou mouri pou nou eritye byen an. Men, tande pitan m, ou wè lajan manman w pa lajan w. Lajan papa w pa lajan w. Se sa k fè w al lekòl pou w al fòme tèt ou pou demen nan sosyete a, pou batay avèk swe pa w pou w gen lajan pa w. Lè w ap ret tann manman w mouri pou w ka eritye kòb la, w ap tann papa w mouri pou w ka eritye kòb la. E si yo pa janm mouri? Ou kòmanse ap blanchi. Ou konn sa k vin rive w kounye a? Kounye a, jalouzi moute nan tèt ou, ou ka menm peye moun pou detwi manman w, pou detwi papa w pou lajan. Wi. Antre nan chanm nan, fèmen pòt la. Bagay m pa t ka fè lè m te jèn gason, gade a laj mwen. Hey! Oh oh! Sa k gen la a? Ou papa! He's an old man, okay? He got kids and he got grandkids. He can't be spending all his money like this. So pack up, you have to go. Oh! Sa k ap pase w konsa a? Yon bagay depi m jèn gason, m reve fè m pa t gentan fè l nan jèn gason. Men papa ou gen pitit, ou gen gran pitit. Get, get, men, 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 kite rès sa, ou mèt kite rès sa. Nou mèt ale. Thank you. Thank you very much. Rete. Bye. Bon sa k ap pase w konsa menm? Nan laj ou ye la, m pa ka konprann ou non papa. Se lajan w ap gaspiye, ti kòb si w ale la ki pou rete pou mwen ak timoun yo. Sa, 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 sa kanpe m gen pou l wè. Gade valè lajan, epi 100 dola bil, men, men, yon pakèt 100 dola bil. Wi, kòm mwen travay lè m te jèn gason. E nou menm? Nou gen pitit, nou gen gran pitit. Fè pa nou, fè pa nou. Fò nou fè pa nou. W ap fè yon heart attack, w ap fè yon heart attack. Gade travay lajan. Gade travay lajan. Sèlman.